Mon cheri, m renmen w anpil. E si m pa marye avè w, m p ap janm marye nan vi m. Pa di sa. Serye. Ou panse jan m pran tan m pou m konnen w, m pral pèdi tan m pou m konn yon lòt fanm konsa, non? Pa di sa. Non, cheri. Mwen pwononse l sou lavi m, anfèt. M tèlman santi m byen avè w, mwen mande Bondye chak jou pou l pwoteje relasyon an pou n ret ansanm. M pa renmen lè w di sa. Serye, serye. M pa renmen lè w di sa. M konnen w ka serye ladan l. M ka gen mennaj. M pa, si toutfwa sa pa ta mache antre mwen avè w, m p ap pwomèt ou ke m ap rete san fi. Of course, m p ap ka viv san fi, paske m renmen fi. Men ba yon fi bag, marye a yon fi, jamè. Jamè. I don't like that. M ka gen nenpòt 20 fanm menm. M ap mache kouche moun, monchè. Sa vre, men marye a yon fi, ba yon fi bag, never. Never. M p ap fè sa. Bon, m pa renmen lè w di l. Ou konn poukisa m pa renmen lè w di l? Kèt. Cheri, paske mwen konnen avan jan m t ap viv. E m pase anpil fi. Malgre m pase anpil fi, m konnen pozisyon m te gen nan tèt mwen pa rapò a bay bag ni maryaj. Ou dakò? M vin rive sou ou, m vin gen ide maryaj. M gen ide viv avè w, rete avè w, kenbe la avè w. Aprè w, ou panse m ap toujou gen ide sa? Tu konprann lide? M konprann sa w di an. Men tout moun, men ou konnen kòman m pa vle w di l, paske tout moun ki vini nan vi w, li diferan. M konnen. E chak moun ke w rankontre, li diferan. Chak sa w santi pou yon moun tou pa t santi l pou yon lòt. Egzakteman. M p ap ba w manti, m te konn renmen avan. Men jan m santi m avè w, m pa t janm konn santi m konsa avan. M te konn santi m byen avan. Paske m te konn renmen.